Leve demen maten la, tout sa n ap ba sa n ta fè. Chayno! Wi, sir. Ba lò menm. Yo, ou konnen menm, demen maten m leve la menm, m santi m pa sa m ta fè la menm. M leve, e pa sèl benyen met ti rad sou mwen menm ki esansyèl la. Sa vle di se chèche yon mwayen pou n wè kijan nou ka fè pou n ta manje. Paske patnè, depi maten nou leve la, pa vre, nou leve depi maten, nou pa ka manje, nou pa ka fè anyen. E sa w panse nou ka fè la kounya la? Se chita fè vant nou menm. Monchè, m pa p manti. Bagay la pou nou mesye. E sitou move mwa desanm nou t ap pale de la, patnè. Bon, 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 move mwa, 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 men. M pa nan pwoblèm menm pou sa, nou pa gen pou nou manje menm. Ou konprann, nou pa gen pou nou manje. Men, enben, sa w konn n ap fè menm? N ap fè yon aksyon. Konnen Ayisyen nou ye. Aksyon wi. N ap fè yon aksyon. Konnen Ayisyen nou ye, fò nou chache yon jan pou nou manje kanmenm. Pa gen pwoblèm. N ap mete w nan yon fason. N ap, mwen menm m ap pwopoze m avèg. M ap pran ti baton, sa fè m ap mache, aprè sa w ap kenbe mwen, m ap mache tankou se ti pòv bagay, m avèg, m pa wè klè, tankou m malad, se pou mwen se ta yon moun. Men sa w di la patnè, genlè jan w di a la bon, men fò n ap arete sou ou. Wi, monchè. Sou, genlè kat kawotchou ya, genlè w gen, ou gen. Si m gentan kat kawotchou ya, yon grann k ap mache mwen. Anben, ok, anben ale, ale, kenbe ak tou, kenbe ak tou, epi tou kalm. Anben ale, ale, kenbe ak tou. Ok, ok. Mesye, sa misye di a, se yon bon pawòl misye di. Men malgre m pi gran pase misye, m pa te janm gen panse sa pou m te ka di misye. Oh monchè, depi talè m ap tann ou monchè. Ou pa la? Ah monchè, m pa. Èske w panse ou ka fè aksyon deja Inò? Monchè, m ap fè aksyon. Ou ka fè aksyon? M ap fè aksyon. Eseye montre mwen avan m pran lari a pou m wè si nou ka, èske l ap bon. Mwen konsa. Ah, ou bon, ou bon. An, wi, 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 m ap ba w linèt la. Gason, si w wè de jwa pou konsa, p ap poko ba ou. M ap ba w linèt la, m met nan je w. Epi, ou ya konnen pa pran jwe pou kò. Fò fè aksyon, fò fè aksyon. M ba w valiz sa, ou konn valiz la. Oh, salut, bòs la. Ki lòt fanmi yo ye? Bon, bòs la, silvouplè, ou konnen lavi a, kouman lavi a ye pou le moman. A di m gen avèk sa la, li pa manman, li pa gen papa. Se yon kay li te pou kò l, e tranbleman de tè a pase kraze kay la. Gran papa misye? Wi, se gran papa misye, wi. E tranbleman de tè a pase li kraze kay la. Papa mwen, wi. E tranbleman de tè a pase li kraze kay la, li pa gen anyen lakay la menm menm. Kounye a, m tonbe nan lari la pou m wè si w gen bòn volonte, si w gen bon, si w ka ban nou, pou m ka sove lavi a kanmenm. Wi, yo avèg li, wi. Yo avèg li, wi. Ok, mèsi anpil, wi, papa. Bon lajan. Li pa anpil, non, li pa anpil, non, voilà. Wi, mèsi anpil, wi. Ann kontinye pwomennen la, nou ale achte ti manje pou nou. Non, non, mèsi anpil. Bondye avè nou, Bondye avè nou. Mèsi, mèsi, wi. Ok, pa gen pwoblèm, tonton. Ok. Se granmoun nèt. Ou kwè misye avèg vre, mesye? Kwè gwo jenn gason sa ka fè misye a, m pa rete kwè misye avèg. Jiska mentnan, m pa fin ba nèg yo kòb la, m pa rete kwè misye avèg vre. Antouka, pa gen pwoblèm. Si avèg, l ak Bondye ki konnen. M pa avèg vre non papa. An nou konnen w pa avèg. Mesye, nèg yo pa t avèg vre mesye. Gade, gade, gade. Nèg yo pa t avèg vre mesye. Non, padon, m pa.